èske w sonje trè byen ke lè m parèt nan fèt la avèk zanmi m nan, ou pa salye l? E w konnen bagay sa yo tape m sur les nerfs. De tout fason, e te menm bagay pou mwen tou, e sa k fè m te pran zanmi w lan, m te al danse avèk li an. Ah! Ou rele sa danse? Ah, m gen enpresyon w pa konn diferans ant danse e ploge. Men cheri, se li ki te rale m sou li. Anhan, se li ki te rale m sou li. De toutes les façons, m mande w padon. Ah wè, ebyen antouka, konnen ke sa te fè yon reyèl plezi pou m te renmen avè w e sonje byen ke m te renmen w anpil, tande. Adye. M di adye wi. Ou pa reponn. Joanne? M wè ke w te gen sa pou w te di m depi aprè fèt lan. Ah non, ah non, sa e pa vre, sa e pa vre. Ou konnen trè byen ke m te renmen w. Retire bagay sa, retire lide sa nan tèt ou. A kondisyon ke w ap padone m. Cheri, ou konnen lè moun enève w fè tout bagay. Donk e pa t fòt mwen si m te al danse avèk li. Epi dayè se li menm ki te rale m sou li. Sa vle di ke gen petèt yon ti posiblite pou m padone w la, paske ou konnen m renmen w anpil e jan w fè m wè ke w renmen m tou an la, donk m padone w. Tande non, pou nou petèt aranje bagay yo byen, paske w konnen lè de moun gen kont, fò yo rekonsilye, e pou nou rekonsilye byen, sa w panse si w ta vin benyen lakay la pita nan pisin nan, en? Mè wi, se yon bòn ide. Donk, imedyatman w sot travay, w ap desann nan pisin nan? Mè wi, donk, dè ke nou fèmen nan biwo an, m ap desann lakay ou tou dwat. Infini. Donk, a pli ta, en, cheri? Ok, tchao. Ou pa fè yon ti bizou mwen non anvan w ale, kòkòt. Je t'adore. À plus tard. Moi aussi. Bye bye.